Miki Tapiceria, 849 441 12 64. Mwen se Fede Mikenson, yon jèn Ayisyen k ap travay an Repiblik Dominikèn, nan domèn tapiseria y ebanisteria. Yo di li an kreyòl se tapisri ebenis. Nou ap travay nan domèn sa a Sendomeng. Se yon domèn ke nou renmen anpil e n ap travay sou li. Nou fè tout kalite travay tankou mueble, sa yo rele sofa ou kanape, comedor la, tout kalite chèz ke nou fè yo. Menm jan ke nou ap gade la a, nou wè yon machin ki ap chaje. Sa rann ke anpil moun vini ban nou travay paske yo konnen ki valè nou, Dominiken kou Ayisyen. Yo konnen ke nou bay bon sèvis. Se jis pou nou di nou, ke nou menm k ap tande nou la, si toutfwa nou gen yon bon komedòl nou bezwen fè, nou bezwen fè yon seri de, nou bezwen bon jan chèz pou nou chita, pou nou fè kay nou bèl, pa bliye pase pran n nan Miki Tapiseria. Se la pou nou pase pran n. Nou chita kò nou sou wout 13 la. Donk, nan entrada de aeropuerto, nan antre aryopò a, nou chita kò nou, n ap bay sèvis. Si ou vle, ou ka rele nou sou nimewo sa m sot ban nou an, 849 441 12 64. Pou tout enfòmasyon, nou rele nou, rele nou la. Si w bezwen bon jan kabann, kabann pilotop, kabann ki en tapise, ou ka rele nou ke w ap jwenn tout kalite. Pa gon tip de kanape nou pa fè. Nenpòt tip de kanape a, vin pran n la. Bon bagay, bon bagay. Nou menm nou pa fè fake e nou moutre nou nou se Ayisyen, n ap fè bon bagay. E nou pa ka pa gen valè nan zye Dominiken an. Lè Dominiken an vini, l oblije rele nou senyòl, m bezwen tèl bagay wi. Li pa ka di nou ti vagabon sa. Non, l oblije di nou mesye, paske l konnen ke nou genyen bagay nan tèt nou. Se jis konsèy pou nou. Chak grenn Ayisyen k ap tande nou, toujou chèche yon mwayen mete yon bagay nan tèt ou, konsa w a travay sou pwofesyon w, nan konsa w a gen valè nan tout keswa, kèlkeswa peyi w ale a. Se te zanmi nou, Fede Mikenson. Yo rele nou Miki wi. Se non sa yo ban nou nan domèn nan. Nou la n ap bay sèvis. Adjo, babay, babay zanmi m yo.